M ba l aksyon, m ba l aksyon. Ay, se aksyon se pantan l vin pantan sou mwen. M ap desann, wè jan m ye la, m sou bò, m ap desann. La m sou ralantisè, m ap desann. E nèg yo ki sot anba mwen yo tout boulin. Machin nan, moto a dèyè double machin nan, e ble m tande blo la la men m vin kanpe. Pase m di m vin bay temwen okilè la, m ka di, men kòman m te wè aksyon an. Men e ou menm ki t ap kondwi kamyon sa? Kamyon CNE sa? Wi. Sa vle di kamyon CNE a kòman l fè? Li pa enplike nan aksidan? Non, m pa enplike ladan, m t ap pi wo. Men ou pa frape moto a? Bon, m pa konn si misye pantan sou machin pa m nan. Li fè yon lòt kout gidon. Pase sa lòt machin nan e li l dèyè double. M pa konn si l pantan. Pou mwen, chofè moto a pa t gen bon sans sou li. E jan m wè misye sot anba la, monchè. Ok, ban nou ti sitiyasyon pi klè. Sa vle di machin pa w la t ap sot anlè? Anlè m soti m ap desann. Machin, kamyon sa avèk moto a, yo sot anba, youn ap, tankou e yon konpetisyon yo ye, youn dèyè double lòt. E lè m tande blo la la menm, m kanpe. Ok. Men nou aprann ke kamyon sa li menm li pa, li kòmsi ke fè yon viktim. E pa vre ditou paske nou aprann sa la. Viktim? Ya. Kòman? Li teke kòmsi ke moto, Non monchè, chofè moto a pantan sou kamyon an. Epi l frape nan defans. Li frape nan defans machin nan. Non monchè. Ah, kon l ta frape nan defans lan e la l pral tonbe? Ah mesye, pa bay tèt nou manti. Ah, misye ka pantan sou mwen la, e la l vin pantan sou bouda kamyon pa m nan. E lòt machin nan dèyè double. Sa vle di jan yo sot anba se anba tout pous yo soti anba gaz y ap monte. Youn dèyè double lòt. Ou wè sa m di w lan? Youn dèyè double lòt. Se lè m tande blo la menm m kanpe. Paske m te gentan ralante jan y ap fini ak aksyon an. Men m te tou ralante m a zewo. Paske si m te ouvè. Youn dèyè double lòt epi li frape anfas li. Hein? Èske youn ap sot anlè youn ap sot anba? Monchè m pa konnen. M pa konn si e pandan misye. M pa konnen si e nan kawotchou machin nan li frape. M di jan yo sot anba. Monchè se wè w e yo ki pou ta ba w jan. Se tankou de moun ki t ap joure, ki sot anba k ap moute tout pous. Y ap joure. Ou wè sa m di w? Se konsa mwen menm m wè l. Ou pa rekonèt moun sa yo? M pa rekonèt yo ni youn ni lòt. Ou wè tout moun ap di m, a, kamyon sa a ou mèt ale, m di non. Fò lapolis kanpe pou yo wè. Bon, si m t ap mache gaye, si pou di m t ap mache, si pou di m t ap mache m pa respekte bò m, e mwen yo t ap vin kraze. E kamyon pa m nan yo t ap vin kraze. E kamyon pa m nan yo t ap vin kraze. Chofè moto a. Ey, se kamyon pa m nan yo t ap vin kraze pou jan yo sot anba a. E pase mwen menm, m respekte règ sikilasyon an, m sou bò m m ap desann. Ou wè sa m di w? Se slow m ap desann. Yo menm jan yo sot anba. Ou konprann? Anfen. Ou di, ou te wè, ou di chofè a al bay tèt li? M gade, chofè a lage pye l nan komisarya la. Depi nèg la Ki komisarya? Ki komisarya? Aksyon misye fè l, m pa anyen ladan l. Mwen menm m kanpe la jis. Ou wè sa m di? Sikilasyon ap vin la, y ap di monchè, oh, non, ayi sa sou ale. Ah, m pa anyen. Ou wè sa m di w? M pa konn ni chofè moto a, si se lè l rive l pantan sou bouda machin mwen an. Men nèg yo sot anba tout koursi ap kouri e yo pou di nan ki konpetisyon yo te ye, men m pa konn anyen. Dakò. Bon bagay. Konsa, ok. Mentnan kounya la sa k pase kounya, kounya e kay CNR a li menm li t ap desann. Mentnan etan done ke l pa ka double l, CNR a gentan vini koupe l. Kounya la CNR, kout CNR a teke l devan. Kounya fi a mouri, sa k te dèyè l la, men moto sa k te dèyè, e machin ki te dèyè l la kounya, li pase sou fi a la. Sa fè w wè tout mwèl e tèt fi a tout bagay. Machin nan, kawotchou machin nan te vini kamyon, baskile la. Wi, sa vle di, egzakteman. Sa vle di se double l al dèyè double. E machin sa nan koub la. Kounya la, pandan l pral double kounya la, paske CNR a vin yo nan koub. Paske li pran CNR a, prit CNR a, defans lan. Teke moto a. Kounya l fin teke moto a kounya la. Fi a tonbe. Machin sa se moto a kounya pase sou fi a. Ale. Li pral double CNR a, kounya sa rive sou li, sa l fè. Wouj la, wouj la, pa CNR a, wouj la. Ya, ya. Alò, ou te dèyè moto a menm? Wi, m te dèyè moto a. Ou t ap moute tou. Nou pa rekonèt Nou pa rekonèt li non, men selon rimè k ap sikile, ta sanble se moun zòn Kiyòs. Se moun, ta sanble se moun zòn Kiyòs li ye. Paske mwen gen moun ki di yo rekonèt li, yo ba l, yo gentan konn non Jerry, y ap di. Ya. Jerry misye rele. Wi, gentan.